Ay, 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 ay. Pataje, pataje live la. Pataje live la. Woy! 2000 moun. Gade yon bèl ti perik, hein. Sèl nan Mayli pou jwenn ti perik sa disponib. Sèl nan Mayli Reine des Cheveux w ap jwenn perik sa. Èske nou tande m byen? Nou tande m? Mèsi, mèsi Marceline. Mèsi Marceline chérie, mèsi. Èske nou tande m byen? Èske nou wè m byen? Èske nou ok? Èske nou tande m byen? Èske nou wè m byen? Bann zenyèz, tande. Timoun wè, m gon ti perik madan kolo nan tèt mwen. M te vle fè live la avèk yon perik madan kolo. Sèl nan Mayli Reine des Cheveux w ap jwenn perik sa disponib. Sèlman nan Mayli Reine des Cheveux pou jwenn perik sa disponib nan Mayli Reine des Cheveux sèlman pou jwenn li. Li rele madan kolo. Ou ka jis annik pran l. Mèsi Nerline. Nerline, mèsi bokou. Ou ka jis pran l. Wè, w ap jis pran l epi w annik rantre l nan tèt ou, nòmalman, ou pa bezwen anyen pou fè sa. W ap jis annik pran l epi w rantre l nan tèt ou. Epi w ranje ti devan, ou ka fite yon ti dlo ladan l, ou pa bezwen pwodui, pil pwodui pou met ladan l non. Just yon ti dlo, w annik mete. Mèsi Esther! Mèsi. Pa bliye Cash App lan, Cash App, Zelle, pa bliye. Ah, pa bliye Cash App, Zelle, Cash App, Zelle, Cash App, Zelle. Mèsi Ruth. Pa bliye Cash App lan, Cash App Zelle. Mezanmi, m bliye nimewo Cash App Zelle la. M bliye. M bliye nimewo Cash App lan. Vin avè m, vin, vin gade. Mèsi Fafa lui, Fafa. Fan fidèl mwen. Fan fidèl mwen yo, Fed lovers mwen yo. Ay, ay, ay. Fed Nation mwen yo. Ay, ay, ay. Mèsi Louch, Dorsainville. Ou gen nimewo Cash App la? Mèsi, mèsi, Jenny. Mèsi, Jenny. Mèsi, mèsi, mèsi. Monte, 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 monte. Pral gen zen. Woy, pral gen zen. Anmwey, pral gen zen. Kot di Sendy? Anmwey, pral gen zen. Woy, ban m popcorn. Woy, ban m popcorn. Woy, ban m popcorn. Anmwey, ban m popcorn. Woy, pral gen zen. Woy, pral gen zen. Anmwey, pral gen zen. Woy, pral gen zen. Woy, pral gen zen. Anmwey, pral gen zen. Woy! Men popcorn. Woy, men fanatik yo, men fanatik yo. Galène, mèsi Galène. Men fanatik yo. Woy, men popcorn. Woy, pral gen zen. 5000 moun. Ok. 5000 moun. 5000 moun. 5000 moun. 5000 moun. 5000 moun mwen yo, 5000 moun. Anmwey, gen popcorn. Gad jan yon krèm bèl. Gad jan yon krèm fri. Gad jan yon krèm wouj. Gad jan. Ouh. Ok. Bonswa, bonswa avèk tout fanatik Fednaelle yo, tout fanatik fidèl Fednaelle yo, tout fanatik ki renmen Fednaelle anpil yo, tout fanatik ki pa janm sispann sipòte Fednaelle, tout fanatik ki toujou kanpe ak Fednaelle, tout fanm vanyan m yo, tout fanm de klas mwen yo, tout fanm ki gen kouraj mwen yo, bonswa, bonswa avèk tout gason k ap sipòte Fednaelle, tout mesye yo ki kanpe rèd dèyè Fednaelle, ki pa janm, janm, janm fatige, mwen di nou bonswa, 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 bonswa. Bon, nou konnen l deja, se aktris pa nou an, Fednaelle. Se Fednaelle. Li pa lòt ke Fednaelle nou an, yon sèl Fednaelle lan ki gen nan sinema, yon sèl limyè an ki gen nan sinema pou le moman, e l ap toujou rete Fednaelle. Mwen di nou bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye, fanatik Brezil mwen yo, fanatik Chili m yo, fanatik Kanada m yo, fanatik USA yo, fanatik Chili yo, fanatik Lafrans mwen yo, kòman nou ye, fanatik Ayiti m yo, kòman nou ye? Kòmanse di m nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Èske nou byen? Èske nou anfòm? Èske nou renmen Fednaelle nou an? Èske gen moun la ki dekouraje avèk Fednaelle? Èske gen yon moun la ki dekouraje avèk Fednaelle li a? Èske gen yon moun la ki pa renmen Fednaelle li a ankò? Èske gen yon moun la ki pè de sa y ap di sou Fednaelle li an? Si genyen la, fè m wè nou. Èske gen moun la ki pa janm dekouraje? Èske gen moun la tou ki pa dòmi nan nwit pou pataje feyton Fednaelle yo? Fanatik Gwadloup mwen yo! Fanatik Matinik mwen yo! Ayayay! Fanatik Ajantin mwen yo! Kote nou? Kote nou? Met men nou anlè, met men nou anlè. Drapo peyi w ap viv la, tou klike drapo a, fè m wè drapo peyi w ap viv lan. Mete drapo peyi nou. Mezanmi, Judeline, Pasnel, Pasnel! Fan fidèl mwen, fanatik ki kanpe rèd dèyè m, fanatik sa se bwa dèyè bannann mwen li ye, Pasnel. But fanatik tout kote w ap viv, Bahamas, tout kote n ap viv, mete dife epi mete peyi w ap viv lan. Mete drapo an. E pa bliye met drapo ayisyen an dèyè l, paske aktyèlman la nou konnen Ayiti ap pase yon moman ki difisil pou nou anpil, kote nou pèdi prezidan peyi an. But se yon bagay ki vrèman ke nou pa ka eksplike kòman sa fè pase, men kanmenm n ap viv avè l, paske nou se moun ki gen kouraj, nou gen fòs, nou p ap janm dekouraje, pèp ayisyen. Nou p ap janm dekouraje, nou konnen kote nou sòti, nou konn kòman nou te pran libète nou, but nou p ap janm dekouraje. Avèk fòs nou, avèk kouraj nou, n ap toujou goumen pou nou gen yon lòt Ayiti. N ap toujou batay pou nou gen yon lòt Ayiti. Yon lòt Ayiti, li posib. Li posib, se mwen menm ou menm ki pou chanje l. Li posib, se mwen menm ou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè l posib. Mwen kwè nan sa. M ap toujou di l, mwen kwè ap gen yon lòt Ayiti. Ayiti gen pou l chanje. Nou gen pou n ap viv yon lè, pou nou mache lè n vle, pou nou fè sa n vle, avèk prensip, pou nou viv lib. Jan ke nou te di lè yo t ap pran libète an, nou te di n ap lib. Oh, fanatik Sendomeng mwen yo, m manke bliye yo. Team Sendomeng mwen yo, but nou konnen l deja. Sisi Love, nou konnen l deja, mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Mèsi avèk tout moun. Tout moun, tout peyi la ki kanpe, tout fanatik tout peyi la ki anba live la k ap sipòte m, tout fanatik mwen yo, tout moun ki pa janm dekouraje yo, tout moun ki toujou la pou defann Fednaelle nan bon kou, nan move moman ki defann Fednaelle nou an. But nou konnen l deja, san nou pa gen Fednaelle. San nou pa gen Fednaelle. San nou pa gen Fednaelle. Nou se fan mwen, nou se zanmi m, nou se fanmi m, nou se pitit mwen, m se pitit nou tou. Bon, nou se moun ki veye sou mwen maten, midi e swa. Nou se moun ki toujou la, sa m pa wè nou menm n ap wè yo pou nou fè m, pou nou mete m sou men m. Nou se moun lè ke m pral fè yon erè, nou toujou la pou nou kenbe m, pou nou di m Fednaelle, non, pa fè wout sa, wout sa pa bon pou nou, pou ou. Nou se moun lè ke nou santi Fednaelle gon fay, k ap rele m, k ap di m Fednaelle, repran nou. Se pa repran nou cheri. Ou vo plis ke sa, ou ka fè plis ke sa. Se sa k fanatik Fednaelle yo. Fanatik Fednaelle yo, sa k fè pa gen kote m rive nan mond lan pou m ap pale, pou m pa di fanatik mwen yo dabò. Paske se nou k fè Fednaelle. Baradi Official, kòman w ye? Youn nan moun ki toujou ap sipòte m anba tout kote m pase, fòk mwen wè l la. Fòk mwen wè l la. Li pa janm pa la. Pa gen kote m pase nan mond lan pou m bliye fanatik mwen yo. Tout fanatik mwen yo k ap sipòte m sou Facebook, tout gwoup Facebook yo. Deborah, m konnen nou tout, m konnen nou. M konnen nou la, m konnen nou. Mwen di nou mèsi. TPF, kòman nou ye? Team mwen yo, kòman nou ye? Lanmou pou Fednaelle. Fednation mwen yo! Fedlovers yo! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Doudoune, lovely love. Kechou, Planèt Info. Planèt Enfo. Planèt. Respè. Dermi X. Lens. Nou tout nèt. Sandy. Kòman nou ye? But jodi an, mwen te kontan pou m monte live lan jodi an pou m pale ansanm avèk nou paske li te vrèman enpòtan pou m pale avèk nou paske premye pwen m ap touche se konsènan de biznis mwen an ki pa ouvri kòm dat lan ki se te 11 ki pa ouvri, mwen wè li te nesesè pou m te pale avèk nou jodi an de sa. Nou konnen deja nan moman, n ap travèse yon moman ki difisil an Ayiti. E mwen te nan obligasyon pou m te ranpòte dat lan, paske dat lan pa t bon pou nou, pou nou te enjoy nan jou sa, pou nou te vin enjoy avèk atis nou an, pou nou te vin pran plezi avèk atis nou an, dat lan li pa t posib. Li pa t posib pou m te fè ouvèti lan le 11 lan, ki se jodi an. Donk li te nesesè pou m di nou sa, paske se pou rezon sa, rezon ensekirite an ki fè mwen pa fè ouvèti biznis lan. Tout bagay te deja prè, tout bagay te deja sou plas, pou tout bagay te fèt, men mwen respekte sa, mwen respekte sa lè ke pèp lan ap pase yon moman ki difisil, peu enpòt ou te aletranje, ou te an Ayiti, w ap pase yon moman ki vrèman difisil nan moman sa, li te nesesè pou m te kanpe ouvèti biznis lan, e paske n ap toujou gen dat, n ap toujou gen lè pou n fè l. Mwen pa ka di ki lè egzakteman m ap fè l, men m panse ke dè ke mwen gen dat lan avèk team mwen, paske fòk m al chita avèk team nan pou m di men ki lè kòmsi yo panse nou ka fè grand ouverture lan. Depi m fin chita avèk team nan, y ap di m men ki lè mwen ka fè l, epi mwen menm m ap fè flyers lan sòti pou m di nou ke men ki lè ke n ap vin enjoy avèk atis nou an, men ki lè n ap ka vin pase yon bon moman avèk atis nou an, men ki lè n ap ka vin achte, vin ankouraje atis nou an. Paske si m ka fè yon biznis jodi an, se nan fanatik mwen yo l sòti. Se nou menm, se nou menm an swa ki travay pou Fednaelle gen yon biznis jodi an. Se nou menm ki travay la, se nou menm ki baz lan. San nou menm, Fednaelle pa t ap gen yon biznis ki kanpe aktyèlman. Bon, nou te vle l, nou te vle m genyen l, nou travay pou m genyen l. E nou fè m genyen l, e mwen menm mwen fè l pou nou. Mwen fè l pou nou, se sa k fè, tan ke pou m al fè ouvèti lan, pou fanatik yo pa vini, pou yo fyè de sa yo te di Fednaelle pou l fè a, sa yo t ap travay pou Fednaelle fè a, mwen di ke fòk mwen tann lè peyi an kòmsi yon ti jan kalm, lè sa m ap ka fè ouvèti lan, e m la, tout fanatik Fednaelle yo ap vin enjoy avèk Fednaelle nan grand ouverture biznis Fednaelle lan ke fanatik yo ba li. Lia, kòman w ye cheri? Ok, se sa ki fè mwen pa ouvri biznis lan jodi an, men m ap mete dat lan pa lontan. Rose Etienne, dat lan li pa lontan, m ap fè nou konnen dat lan, m ap ouvri l, paske mwen pa kache di nou timoun, biznis lan li gen bèl bagay pou nou, gen bèl rad, gen bèl sandal pou nou, gen anpil bèl, gen anpil bon pwodui ki ap bon pou nou tou. E m ap ouvri biznis lan pou nou, pou nou vin byen enjoy avèk Fednaelle nou an. An, nou vle m mete yon linèt? Ebyen ok, trè byen. Talè m pral chèche yon linèt anlè a pou m mete pou nou. Ok! Bon, se sa m te vle di konsènan de biznis lan ki p ap ouvri an, se sa m te vle di nou. Bon, n ap gen dat lan trè byento. N ap gen dat lan pou m ouvri l. Pou nou tout vin achte, vin sipòte Fednaelle. E fanatik ki laba yo ki ta, Widiana ma chérie, ki ta renmen sipòte Fednaelle, bon, n ap gen posiblite pou nou achte sou sit lan ki se www.fedstore, fednastore.com. Bon, si ke ou vle sipòte Fednaelle, m panse apati de demen si Dieu veut, m ap kòmanse mete, n ap kòmanse jwenn rad, n ap kòmanse jwenn bagay sou sit lan, sandal. Si ke ou ta vle sipòte Fednaelle, w ap deja klike sou www.fednastore.com. Lè sa w ap ka sipòte Fednaelle. Se li, se sou li n ap ka achte, achte nan boutik Fednaelle la, n ap ka achte sou menm sit ke nou jwenn krèm Fednaelle lan sou li an. But pou moun ki fè order yo, nou genyen mardi si Dieu veut, tout order yo prale aletranje pou tout moun jwenn pwodui an lakay yo. But nou gen pwodui yo ki se de bon pwodui yo ye, krèm nan pou pase sou ou paske se avè l m kòmanse sèvi avan menm ke mwen vann li, yo te voye pou mwen echantiyon an pou mwen, mwen sèvi avè l, nou ka wè jan Fednaelle bèl. Ki Fednaelle lontan ki tap monte ki di sèlman fè sousi m pou mwen, mwen pap pase pil poud, mwen pap met pil dozye, fè sousi m pou mwen pou m sèlman monte live pou m montre fanatik yo ke mwen sèvi ak krèm nan. Men po Fednaelle nou te konnen, men po m, nou wè, Men po Fednaelle. Men po Fednaelle nou te konnen an, men po Fednaelle, mwen sèvi avèk krèm nan, sa genyen 2 ou 3 mwa yo te voye l pou mwen, mwen te kòmanse itilize l pou m te wè èske li p ap chanje po m, èske li p ap chanje koulè m, nou wè l, èske li p ap chanje po m, li p ap chanje koulè m, èske li p ap ban m yon pwoblèm, avan menm ke mwen vini pou m ka pwomote l, pou m ka pran krèm nan pou m vann fanatik yo. Ok? Ok. But, jan nou konnen l deja, n ap jwenn, n ap monte sou sit lan, n ap jwenn pwodui yo sou sit lan pou n achte e n ap jwenn rad, n ap jwenn tout bagay sou sit lan pou nou sipòte Fednaelle jan nou toujou fè l lan. But, n ap sipòte Fednaelle nou an. Ok. But, m ap vin prezante nou, jounen jodi an, fanatik yo te toujou ap di m ke Fednaelle fòk ou gen yon pwodui ki sòti sou non w. Yo te toujou ap di m sa men m t ap panse kisa m ka sòti sou non m. Kisa mwen ka. Mèsi fanatik mwen yo k ap ki pa hey fanatik yo n ap gate m wi, n ap gate m. E nou konnen m pa renmen lè nou gate m konsa. Fanatik yo te toujou ap di m pou m sòti pwodui sou non m, sòti pwodui sou non m, tout sa. Men m te toujou wè li ke m ap panse kisa m ta sòti. Èske ou mèt sòti yon pwodui kòmsi makiyaj oubyen pou m sòti zanno jan nou te konn wè m mete an oubyen m pa konnen. Men vwala ke m t ap panse anpil epi nan pasaj mwen m te gen yon moun ki te di m konsa, e mwen m ap fè w eseye yon bagay ki vrèman bon. M pa bezwen di kiyès, ok, m ap fè w eseye li vrèman bon si ke w santi ke li vrèman bon pou ou, ou wè ke li fè chanjman, ou menm lè sa w ap ka pran l pou w ta sòti sou non w. Epi vrèman, mwen te pran l, pwodui an, li te voye l pou mwen. Sòti USA, li te voye l pou mwen. Epi m kòmanse sèvi avè l. Lè m kòmanse sèvi avèk pwodui an, m sèvi avè l, epi m wè l kòmanse fè bon ti efè sou mwen, ti po m bèl, ti po m swa. M ap sòti. Nou ka wè pasaj mwen an Repiblik Dominikèn, nou ka wè m te fè de, kòmsi feyton, m pa t mete makiyaj. Mwen choute anpil feyton, m pa mete makiyaj. Mwen gen anpil, anpil feyton ke m pa mete makiyaj. Lè m rantre sot Sendomeng nan Secret du Mariage, n ap gade tout epizòd k ap sòti dènyèman yo, m pa t mete makiyaj ladan yo. Mwen te san makiyaj ladan yo, paske mwen te kòmanse itilize pwodui sa, krèm sa ki rele Fedglow. Mwen te kòmanse itilize l pou m te wè èske li ap bon pou mwen, èske mwen ka sèvi avè l, èske mwen ka kite fanatik mwen yo sèvi avè l. Ebyen vwala, vwala jounen jodi an, li tèlman fè efè sou mwen, li tèlman fè bon efè sou mwen, li tèlman fè ti po m bèl, mwen di ke fòk fanatik mwen yo sèvi avè l tou. Fòk mwen fè fanatik mwen yo sèvi avèk pwodui sa ki Fedglow, krèm sa, ki se Fedglow. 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 Ebyen wi, jounen jodi an mwen gen Fedglow ki se pwodui sa ki fèt pou Fednaelle, ki se Fednaelle ki fè l e li sòti sou non Fednaelle. Live lan flou? Èske nou wè live lan flou? Kiyès ki di live lan flou? Ok, mwen genyen, merci Dedley, mwen genyen Fedglow ki sòti sou non m. Fedglow. Nou wè l? Fedglow pur. Sa li fèt pou moun nwa. Depi w wè li gen ble sa sou li, li fèt pou moun nwa. Ok? Li fèt pou moun ki nwa. Men ni. Si ou menm koulè avè m, e ou te ka menm, ou te ka menm pi nwa pase m, oubyen ke ou gen yon ti koulè anplis mwen, ou ka sèvi avèk Fedglow sa, ble an, koulè ble an, ou ka sèvi avè l. Men ni, w ap ka sèvi avè l, e w ap ka achte lwil sa pou lè ke w ap sòti, si w ap pran pil solèy, w ap ka itilize lwil sa. Ok, si w ap sòti, w ap pran pil solèy, ou pa ta renmen solèy la gate po w, ou pa ta renmen solèy la fè kòmsi lè w rantre lakay ou menm benyen ou pa ka benyen tèlman po w, ou santi kò w ap fè w mal, po w, po w. But sa a, ti lwil sa a w ap pase l sou ou avan menm ke ou sòti. W ap pase l sou ou. Si ou prale a la plaj, ou pa vle kòmsi solèy lan ba w twòp pwoblèm, ou ka itilize ti lwil sa pou ou mete sou ou pou ede w avèk solèy lan. Ok, w ap mete l, w ap pase l sou ou, oubyen ke avan ke menm ou deplase lakay ou, w ap fè l, oubyen ke lè ou rive sou plaj lan, ou ka pase l. Si w ap pran lari an, ou p ap vrèman, w ap desann anpil machin nan pou fè kous, ou ka toujou pase ti lwil sa sou ou. Sa se pou moun ki nwa li ye. Moun ki nwa, mwen byen di, sa se pou moun ki nwa li ye. Sa se krèm vizaj lan. Sa se pou vizaj ou. Pou pase nan vizaj ou. Sa se pou pase nan vizaj ou li ye. Èske nou wè l byen? Èske nou wè l byen? Ban m avanse. Èske nou wè l byen? Sa se pou vizaj ou li ye, vizaj ou. W ap pase l nan vizaj ou. Ebyen, men sa ki pou grimèl mwen yo. Mwen te fin fè pou moun nwa, men lè ke mwen vin rann kont ke se pa sèlman moun nwa k ap sipòte Fednaelle, se pa sèlman moun nwa ki fanatik Fednaelle, Fednaelle gen moun wouj tou ki fanatik li. Gen moun ki gen bèl koulè, gen moun tou ki ta renmen koulè yo plis eksitan ki ta renmen sipòte Fednaelle nan sa l ap vann nan. Kòm mwen konnen ke fanatik yo pral fè jalouzi, si ke mwen pa ba yo l, ebyen kisa m fè? Mwen oblije di yon moun ki wouj, trè byento n ap wè kiyès k ap sèvi avè l, ki se makomè m, ok, makomè Jina. Makomè m Jina, tout moun konn Jina, Regina ki jwe nan Secret du mariage, tout moun konn Regina, fè screen nan pou mwen timoun, tout moun konn Regina. Tout moun konn Regina. Ebyen makomè m, m te di makomè m, kòm mwen konnen ou deja wouj men mwen ta renmen ke ou sèvi avèk krèm sa pou w di m ki efè li fè sou ou. Ayayay. Makomè m kòmanse sèvi avè l, lè yo di li nan 7 jou an, depi nan 3, 4 jou makomè m rele m li di m, wow, krèm nan bon Fedna, kote w jwenn li? M ta renmen sòti l. M di non makomè ou p ap ka sòti l paske mwen deja pran l. Èske nou tande? Regina, ki se makomè m, m pa wouj, ok, e m pa vle chanje koulè m tou. Mwen te oblije di Regina ki se makomè m, mwen di, èske w ka sèvi avèk ti krèm sa pou mwen, w ap di m ki efè l fè sou ou pandan 3 jou, oubyen 7 jou, epi w ap di m pou m konnen si m mèt achte ladan l pou fanatik yo. Vrèman vre, pandan m Sendomeng li rele m, li di m, woy, kote w te jwenn ak krèm sa? Li di, fè m jwenn ladan l toujou pou m sòti sou non m. M di, non mache, ou p ap ka sòti l sou non w. Paske mwen menm m pral sòti l sou non m. Li di, non Fednaelle, ou nwa, w ap sòti pou moun nwa, mwen m ap sòti pou moun wouj. Kounye a m di l non. Mwen gen fanatik ki nwa, mwen gen fanatik ki wouj. À vrai dire, mwen nan obligasyon pou m fè fanatik ki wouj yo plezi lan, pou m achte nan krèm pou fè moun wouj lan, pou moun wouj lan. Ebyen vwala ke mwen genyen jodi an pou fanatik mwen yo ki wouj lan. Ok? Men Fed Glow, men krèm vizaj lan, pou fè ti vizaj ou fre, pou fè ti vizaj ou bèl, men Fed Glow mes amours. Sa se pou vizaj. Men Fed Glow, li 8 ons nan. Sa se 4 ons li ye. 4 ons. E n ap jwenn krèm nan li byen prezante. Byen, byen prezante. Paske nou mete yon gan ladan l pou ou menm k ap pase krèm nan sou ou, w ap gen yon gan ladan l. Ok, w ap jwenn yon gan ladan l pou pase l sou ou. Sa li vann 25 dola. A 25 dola sèlman, ou ka sipòte Fednaelle avèk yon krèm pou vizaj ou. A 25 dola sèlman, ou nwa, ou ta renmen vizaj ou bèl, fre, e pa tout kote ou prale w ap ka mete makiyaj, se pa tout lè w ap leve nan kabann ou w ap sòti ou ka mete makiyaj, ebyen w ap sèvi avèk sa, konsa ti vizaj ou ap tèlman bèl, dèfwa lè w ap sòti ou p ap menm bezwen makiye, w ap annik lave vizaj ou, pase yon ti plimo, epi nòmalman w sòti. A 25 dola sèlman, w ap jwenn yon krèm ki 4 ons pou sipòte Fednaelle pou vizaj ou. A 25 dola sèlman. Avèk 25 dola sèlman, w ap ka sipòte Fednaelle. Èske pa gen fanatik la ki ta renmen sipòte m? Ebyen monte kounya sou sit la ki se www.fednastore.com. W ap ka achte yon krèm vizaj pou 25 dola sèlman. Monte kounya sou. Ekri l mwen silvouplè, ekri l pou mwen, ekri l pou mwen silvouplè, ekri l pou mwen. Ekri l pou mwen silvouplè. Yes, nou fè shipping nan tout peyi nan mond lan. Depi ou gen kat de kredi, ou ka sèlman achte, w ap jwenn li. Il suffit ke ou gen kat de kredi an, paske nou poko itilize Cash App avèk Zelle. Kat de kredi an, ou ka genyen, ou achte nan tout peyi ou yo ka achte sou sit lan, ki se www.fednastore.com. W ap ka achte. Kon di Doudoune, www.fednastore.com, w ap ka achte sou sit lan. W ap ka sipòte Fednaelle avèk yon. krèm pou vizaj ou. Yon Face Glow pou vizaj ou. Gade jan li byen prezante. Yon Face Glow pou vizaj ou. Men li. Face Glow pou vizaj ou. Avèk sèlman 25 dola, w ap ka sipòte atis ou an. Paske se nou menm ki fè m fè l. Se nou menm ki fè m fè biznis lan. Si nou pa sipòte m, kiyès k ap sipòte m? Si nou pa fè l, kiyès ki pral fè l? Se nou menm ki fè m achte tout, se nou menm ki fè m fè tout bagay sa yo. Se nou menm ki di m Fednaelle fòk ou fè l. Ok? Bon, men ti lwil sa. Ti lwil sa se a 15 dola li ye. Genyen pou moun nwa, genyen pou moun wouj. Li sou sit lan, se a 15 dola li ye. W ap sèlman achte l, wè. Se pa bagay ki pral fè kò w, lè ou pral dòmi bò kot mari w, l ap konnen w gen yon bagay ki sou ou. Krèm nan vrèman santi bon. Li p ap ba w pwoblèm avèk mari w, li p ap ba w pwoblèm avèk mennaj ou, li p ap ba w pwoblèm avèk pèsòn. Si ke w achte krèm nan, li vrèman bon, li gen bon sant, l ap fè anndan santi bon, l ap fè w santi bon, mari w pa pral gen pwoblèm, mari w pa pral di w konsa ke ou gen yon krèm sou ou, m pa ka pran sant li. No, w ap ka dòmi kot mari w alèz lè w fin pase krèm Fedna. Lè w fin pase krèm nan, ou ka dòmi avèk mari w alèz. But, nan obligasyon pou m te jere. Sa se pou po. Sa se pou po. Pou moun ki wouj yo, sa se pou po. Men krèm ki pou kò a. Sa se pou kò. Paske gen moun, se pa sèlman vizaj yo y ap bezwen ki bèl. Sa k fè m pa prezante an bouchon an, paske nou te gen pou n chanje l. Sa yo te voye an, sa yo te voye an, li pa t, e pa li nou te kòmande. Epi konpayi an te gen pou l voye, pou l revoye bouchon an pou nou. Konpayi an gen pou l chanje bouchon an pou nou paske se pa t li menm nou te kòmande, yo te fè yon erè pa rapò avèk pa nou, avèk lòt moun ki te kòmande. Epi vwala ke yo di nou konpayi an di l ap remèt nou, l ap, bon, m panse ke jodi an ou demen si Dye ve n ap jwenn tout bouchon yo nòmalman. Tout bouchon pou krèm sa yo nòmalman paske sa se pa li menm nou te kòmande, konpayi an fè yon erè li voye sa pou nou. Paske koulè pa nou an se koulè ò, koulè ajan li ye, men konpayi a te fè erè lan li voye koulè sa pou nou. Bon, nou panse ke nou si ke l ap gentan voye l pou nou avan menm ke nou voye yo ale. Avan menm ke nou voye yo ale madi si Dye ve, nou fè shipping pou tout moun yo. Mwen panse ke konpayi a ap gentan voye nou demen si Dye ve pou nou ka voye tout Fedglow yo ale. Hey! Tout Fedglow yo prale demen si Dye, madi si Dye ve. Konpayi an pral voye bouchon yo pou nou jodi an ou demen si Dye ve, pou nou ka retire sa paske yo te mande nou pou nou te kite sa yo, paske nou te di ke fanatik mwen yo pa ka jwenn bouchon sa. Nou pa ka prezante fanatik mwen yo bouchon sa, se pa t sa nou te mande. Bon, m gen fan, nou pa wè fanatik Fednaelle yo? Èske nou pa wè fanatik Fednaelle yo? Èske nou pa wè manman m yo? Èske nou pa wè sè m yo? Fanmi m yo? Èske nou pa wè yo? Se de moun ki eklere. De, mwen m tèlman renmen fanatik sa yo. M ap mouri pou nou. M ap mouri pou fanatik mwen yo. M ap mouri, timoun, èske m mèt mouri pou nou? Èske m mèt mouri pou nou? Di m byen si m mèt mouri pou nou. Nou pa ap reponn mwen? Èske m mèt mouri pou fanatik mwen yo? Hein? Èske m mèt mouri pou nou fanatik mwen yo? Widiana ma chérie, èske m mèt mouri pou nou? Di m si m mèt mouri. An mèt mouri pou nou? Hein? Men Wouyy! Gadon bèl bouzen, hein? Wouyy! Men se bouchon an, but konpa, jan m te di nou, konpayi an ap retounen bouchon yo pou nou paske se pa t sa nou te mande. Yo fè erè, yo voye l pou nou, but y ap retounen nou li. Ebyen, men krèm ki pou kò. Tout moun, n ap jwenn krèm sa ki pou kò nou. Ok, ki pou kò nou, pou nou pase nan tout, wè, m ba nou anpil bagay, mwen ba nou anpil krèm pou nou met sou po nou. Gade, sa la nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka di m, nou pa ka di m pa ba nou bagay pou nou wouj la. Nou pa ka di m pa ba nou bagay ki pou fè kò nou bèl. Nou pa ka di m pa gon krèm pou 2 mwa, 3 mwa pou n ap pase sou nou. Di m byen. Di m byen kiyès k ap ba nou tout sa a pou 2 mwa, 3 mwa pou n ap pase sou nou. Humm pou 2 mwa 3 mwa pou nap pase sou nou eske m pa gen bagay? Gina, monte sou sit la pou gad pri an mwen. Bon eske m pa gen bagay? Eske m pa ba nou bagay pou 2 mwa pou nap pase sou nou, 3 mwa pou nap pase sou nou? Di m, gade, gade, men. Hein? Hein? 2 mwa 3 mwa nap pase krèm sou nou. 2 mwa 3 mwa nap pase Fedglow sou nou. Gade, sa se pou moun ki nwa, sa se pou moun ki wouj. Pou moun ki wouj, pou moun ki nwa. Eske nou pa genyen 2 mwa 3 mwa la pou nou pase Fedglow sou nou, sou kò nou, sou, pou nap pase pou nou fè kò nou bèl? Eske nou pa genyen? Gade valè bagay mwen ba nou. Gade. Yon ti bokit. Yon ti bokit krèm mwen ba nou. Moun ki wouj mwen yo, bèl grimèl mwen yo tankou Sisi, tankou Fafa. Bèl grimèl Sisi Fafa. Bèl grimèl mwen yo tankou Debora. Bèl grimèl mwen yo tankou Joana, tankou Kerline. Bèl grimèl tankou Anis. Bèl grimèl mwen yo, m gen bagay, Suze, m gen bagay pou nou. M gen bagay pou 3 mwa pou n ap pase sou po nou, fè po nou bèl. Mwen gen pou 3 mwa la, Fed Glow se sa nèt li ye cheri. Mwen gen bagay pou 3 mwa la pou n ap pase sou nou. Sa nou di? Sa nou di, mwen gen bagay pou 3 mwa, 3 mwa pou n ap pase sou nou la. Pou n ap fè kò nou bèl. A konbyen ankò li ye, Gina? A konbyen krèm po a ye, kòm krèm pou kò a ye ankò? Hey, nou gen bagay. M gen bagay pou nou. Hum? M gen bagay pou nou la pou n ap pase sou po nou la pandan 3 mwa. Pou n ap fè kò nou bèl. Imajine w achte yon bagay a 80 dola, oubyen 85 dola, epi w fè 3 mwa w ap pase l sou ou, w ap fè kò w bèl. Epi aprè pou al sipòte Fednaelle ankò pou di Fednaelle krèm nan bon. Krèm nan bon Fednaelle, krèm nan bon, m ap achte yon lòt ankò. E m pa vann bagay ki blanch, wè. Laplipa de moun yo. 72 ons la, li 145 dola. 74 Sa e gam nan Gina, gam nan. E gam nan pri a? Sa e tout gam nan bay. Ok. On bagay yo pa nan tèt mwen, tèt mwen pa la. Tèt mwen pa la timoun, tèt mwen pa la. Gen moun ki achte l deja konn pri a wi. 25 dola pou vizaj. Ti lwil lan 15 dola. 85 dola. Ok. Ok, wè, men sit lan. W ap monte sou sit lan pou pran. 85 dola sèlman. W ap gen yon krèm, 85 dola sèlman. Wè sa, li a sèlman 15 dola. Imajine w, pou m gen tout limena sa yo dèyè m, pou m gen tout diva sa yo dèyè m, pou m gen gran lam de limena sa yo dèyè m, pou 15 dola nou pa ka sipòte m? Pou 15 dola nou pa ka achte yon ti lwil pou nou mete sou kò nou? Ou pa bezwen ap douko non pou mete lwil sa sou kò lè w ap sòti. E m gen pou moun wouj, m gen pou moun nwa. Pou 15 dola pou limena m yo pa ka sipòte m? Hey! Pou 25 dola pou live lan. A 25 dola sèlman pou limena m yo pa ka sipòte m pou 25 dola? Kot limena m yo? Kot moun k ap voye sipò pou mwen? Kot moun k ap voye sipò anba live yo pou mwen an? Kot limena m yo? Kote nou? An n ap kite Fednaelle nou an fè fayit vre? N ap kite Fednaelle nou an tonbe? M ap wè. An Fednaelle n ap di nou renmen an Fednaelle pa nou an Fednaelle nou pouse al fè biznis lan wi. Fednaelle n ap di al fè biznis Fednaelle degaje w fè biznis Fednaelle ou gen 2 pitit w ap leve. Ou gen 2 bèl pitit w ap leve. Sa k gen w ap kite pitit ou yo pase mizè? W ap kite pitit ou yo leve jan w te leve? Sa k genyen? Ou p ap mouri pou kite yon ti bout tè pou pitit ou yo, yon ti bout kay pou pitit ou yo pou yo jwi? Ou ap mouri w ap kite anyen pou pitit ou yo, Fednaelle leve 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 fè biznis. Se nou k voye m al fè biznis lan. Se nou k voye m al fè l, nou k voye m al fè l. Sa se pou 25 dola li ye sèlman, 25 sit lan sèlman 25 dola pou vizaj ou. E ti lwil sa a, w ap jwenn li a 15 dola, pou 15 dola pou nou pa sipòte m. Pou 25 dola, pou 15 dola pou nou pa sipòte m. E anplis, chak moun ki achte, lè òdè a ap vin jwenn ou, W ap gen yon sipriz. Fednaelle ap met yon bagay pou ou. Yon ti sipriz w ap gen. E w ap gen yon gan. M tou mete gan pou nou. Pou ou menm k ap pase krèm nan fòk ou mete gan pou men w. Mwen tou mete gan pou nou la. W ap tou jwenn gan. W ap tou jwenn gan nan krèm nan pou pase l sou ou. E lwil lan tou, li a 15 dola. Ou pa bezwen ap douko pou pase lwil lan sou ou. Ou ka bezwen lwil la pandan ou pral nan plaj la epi ou pa vle kò w. Hein? Epi ou di, wow, ban m achte yon lwil, ban m moute sou sit la m achte yon lwil. Ban m achte l. A vrè dir, pou gran lam de diva sa yo ki dèyè Fednaelle, pou 85 dola, yon krèm k ap fè yo nenpòt 4 mwa y ap pase, pou yo pa ka achte l, di m byen. Hey! Humm mama hey mama oh huh nou pap sipòte m hey non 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 sa fè wont hein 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 di m non sa fè wont hein pou diva m yo pa ka sipòte m hein pou diva m yo pa ka sipòte bouzen de lane a humm sa fè wont hein nou pap sipòte m Nou vle di nou pap sipòte m diva m yo. Kot diva m yo? Kot diva m yo hey! Merde! Merde! Diva m yo pap sipòte m. E sa m tande, m ap gade pou m wè si sit la www.fednastore.com www.fednastore.com Ekri l anba live la pou mwen diva m yo. Ekri l anba live la pou mwen pou m wè si diva yo pa pral sipòte m vre. Fè vit, ekri, ekri www.fednastore.com Ekri l anba live lan. Ekri l anba live lan. Ekri l anba live lan la timoun, ekri l www.fednastore.com Ekri l anba live la pou m wè si diva m yo pa pral sipòte m. Pou m wè si diva m yo pa pral achte krèm sa a pou yo di Fednaelle m sipòte w. Ayayay ay ah humm mama hey hey humm hein nou pap sipòte m diva m yo? Ebyen m pral. Si nou pap sipòte m, on krèm pou vizaj, men ni, ti krèm pou po sa, pou fè ti po bèl, sitou moun nwa m yo, yo toujou ap di konsa, oh, ban m pale avè yo. Yo toujou gon bagay y ap di, oh, depi fanm nan nwè, li pa bèl. Depi fanm nan nwè, po l gen grès. Depi fanm nan nwè, po l di, po l, po l, kòman yo konn di non, po l rèd. Depi fanm nan nwè, li pa ka santi bon. Po l, lè mennaj li, Gon bagay ki pou fè mennaj ou. Gon bagay ou t sipoze fè. Ou wè krèm sa lè wap pase l, li retache anba plim ki sou po. Sitou pou moun ki gen plim sou po yo a. Li tache anba l. Ou wè lè w rankontre avèk mennaj ou. Ayayay. Li gen pou l fè masaj pou ou pa fòs. E pa li ki ta fè l non. Krèm nan kou. Ban m ba nou l. Nou konnen fò m ba nou prensip yo. Fò m ba nou prensip. Ou wè krèm sa cheri. Lè wap pase l sou ou, ou wè lè w rive kote w nèg. Gade, nen l ap ret sou po w. Nen l ap ret sou po w. Oh, wi. Enhen. Enhen. Hum. Enhen. Nen, wè, wè ti nen l se sou po w l ap rete cheri. L ap ret sou po w paske se nòmal, paske w gen Fed Glow sou ou. Epi nan moman sa a, si w pa sèvi a Fed Glow, ou pa limena. Ou pa diva. Ou pa gran diva. Si w pa sèvi a Fed Glow. Monte sou sit la, monte sou sit la, monte sou sit la, gade. Ou wè lè m fin desann live la, omwen fò m gen 20 fanatik mwen k monte sou sit la al achte Fed Glow. Fò m gen omwen 20 fanatik mwen. Fò m. Vanessa, Vanessa Seville, ou seryez? Ya, lè m fin desann live la, m pral sou sit lan dirèk pou m ale pou m wè ke si m pap gen 10 limena, 20 diva, k al sipòte Fednaelle, li mèt a yon krèm 25 dola pou vizaj, li mèt a yon ti lwil, nou pa pral sipòte m? M pral sou sit la m al gade m wè si yo pa sipòte Fednaelle. M ap wè si nou pap sipòte Fednaelle nou an. E anplis, gade, nan fen semèn nan la, nan kòmansman semèn nan la, m pral mete pou nou, m pral lage flyers la pou nou, pou nou konn ki lè grande ouverture la ap fèt. Grande ouverture la, l ap fèt nan semèn nan la, n ap jwenn dat lan. N ap jwenn dat lan. N ap jwenn dat lan nan semèn nan la, n ap jwenn dat. Depoze sa ma chérie. Depoze sa. Donne-moi ça. Sa w konnen de la, lage. Nan semèn nan la, n ap jwenn li disponib. N ap jwenn li disponib nan semèn nan la. E anplis, gon bagay m ap di nou, wè, sitou moun k ap achte krèm poud koko yo. Wè krèm poud koko yo, nou pa sipoze jwenn yo di, kòmsi fòk krèm nan mou. Wè, fòk jwenn krèm nan byen mou, byen molas. Depi krèm nan, depi e poud koko krèm nan ye, ou sipoze jwenn krèm nan lè w ap pase krèm nan sou ou. Noël, lè w ap pase krèm nan sou ou, ou sipoze jwenn yon bagay ki rele w lwil. Krèm nan sipoze gen bon ti lwil sou li. Ok? Bon safran. Sa, nou konn safran se yon bagay ki fè po moun bèl. Tout moun konn safran, tout moun abitye pase sa. Oh mon Dieu. Oh my God. Oh, oh, krèm nan santi bon, timoun. Krèm nan santi bon. Fed Glow Plus. Ay, krèm nan santi bon. Hey! Se zen, silvouplè. Se zen. Hein? Wè nou menm? Nou menm se pou zen nou ye. Se zen silvouplè, lè w ap pase krèm nan fò sant krèm nan gentan rive sou ou. Fò sant krèm nan gentan rive sou moun lè mennaj ou ap antre, lè mari w ap antre. Epi sant krèm nan gentan ap rive, sant krèm nan ap rale mari w. Florence! Cheri vini, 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 vin pran sant madanm ou. Vin non cheri, vin pran sant madanm ou. Lè konsa l ap di w, oh, cheri ou santi bon. Men pa di l se Fedna non. Ou konn mesye yo pè Fedna. Mesye yo pè Fednaelle. E pa tout non, ayè m wè gen k kanpe kil a la ganach. Mesye yo pè Fednaelle kounya. Pa di Fednaelle non, paske gen k pè Fednaelle. Bon. Macarino, gen k pè Fednaelle kounya. Aktyèlman la, Fednaelle son 4. Son 4 make. Gen k pè Fednaelle. Wouy, se zen silvouplè. Hein, se zen. Ki lè li ye la timoun? Pa bliye m pa sou Facebook non. Oh, 7 è? A 8 è m ap sou Facebook. M gon bon ti tan m pase avè nou la. Se zen silvouplè. Se zen? Yes. Pa bliye. Monte sou sit lan. Nou pral jwenn rad yo sou sit lan. Sandal mwen yo. Nou pral jwenn tout sou sit lan la pou nou kòmanse sipòte m. Nou pral jwenn tout sou sit lan pou nou kòmanse sipòte m. Yes, nou pral jwenn yo sou sit lan. Degaje nou. Fanatik mwen yo, n ap kite m wont? N ap kite m tonbe vre? N ap kite m tonbe? Hey, mama. N ap kite m tonbe? Èske n ap kite m tonbe? Nou p ap achte krèm nan. Nou p ap monte sou sit la. N ap fini? Hein? N ap fini? N ap kite m fini? N ap kite m gaspiye tout enèji sa pou granmesi? N ap kite m wont vre devan ènmi yo? N ap kite m wont? Nou p ap achte krèm nan? Ok. But pou m fini avèk pwomosyon krèm nan la, but m ap tann nou tout diva m yo, www.fednastore.com al achte. Ok, pou pwojè m pral met sou chanèl mwen. Timoun mwen gen 2 bèl pwojè k ap vini. Apa de Une vie misérable lan, Secret du mariage lan rete 2 epizòd pou l fini. Non, wi, 2 epizòd, 54, 55 l ap fini. Secret du mariage ap fini nan 55. 54, 55 li fini. Mwen gen yon bèl pwojè k pral sou chanèl lan la. Face à la haine. Face à la haine. M gon bèl pwojè k ap prepare pou nou la sou chanèl lan. Dora l'insatiable, Face à la haine. Epi mwen genyen yon lòt bèl pwojè k ap sou chanèl Ritz lan. Mwen gen 2 pwojè m ap prepare la pou Ayiti. 2 pwojè m ap prepare pou Ayiti. M ap fin choute Secret du mariage la pou m pran yon semèn pou m kòmanse lòt pwojè yo. Kote n ap jwenn anpil bèl aktè ladann ki se Patrick, n ap jwenn Tayson, n ap jwenn nèg manchèt la, n ap jwenn Tania, n ap jwenn Islande, n ap jwenn anpil lòt gwo aktè ladann. Gen anpil aktè nou wè m pa t travay avè yo ankò, m pa t travay avè yo ankò, but nou mande m yo m ap ba nou yo. Nou mande m aktè sa yo, m pral ba nou 11 mil moun k ap gade m la. Se zen silvouplè, 11 mil moun. Fè screen nan voye pou mwen timoun sou Instagram. Fè screen, fè screen, fè screen. An nou pa t fè screen pou mwen avèk krèm yo. Nou genlè pa t fè screen. Nou genlè pa t fè screen pou mwen avèk krèm yo timoun. Fè screen, fè screen. Ayayay. Ale screen, screen, screen. Èske nou fè l? N ale nou fè l? Ok. Ann ale. Wi, pwojè sa yo ap sou chanèl lan. Pwojè, mwen gen 2 bèl pwojè m ap prepare pou Ayiti la. 2 bèl pwojè ki gen aksyon ladann jan nou te mande m yo a. Wi Caonabo ap pase nan pwojè k ap sou chanèl Fednaelle François. Caonabo ap sou li, n ap jwenn Caonabo sou li. Mwen gen 2 bèl pwojè. 2 pwojè sa yo pral kraze chanèl la e m gen bon reyalizatè ki sou yo deja. Ok, 2 pwojè sa yo pral kraze chanèl Fednaelle lan. 2 bèl pwojè jan fanatik yo te mande m, mwen menm toujou di l, depi fanatik mwen mande m yon bagay, se li m bay. Fanatik yo te mande m pou m fè pwojè ki gen aksyon, pwojè m ap jwe wòl bandi, ebyen wi m ap fè l pou nou. M pral kòmanse pwojè sa yo. Epi ankò, kòm mwen konnen fanatik mwen yo, Se manman m, se papa m, se fanmi m, se zanmi m, se frè m, se sè m, mwen sipoze klè avèk yo nan tout bagay. M sipoze klè avèk fanatik mwen yo nan tout bagay. M pa gen pou m bay fanatik mwen manti. Fanatik mwen yo konnen ke Fednaelle se yon moun ki pa renmen fè de seri de bagay, jan de bòz, y ap ti bòz bagay. M pa renmen fè bòz. E m ap salye Fredly Jean Baptiste ki se manager mwen. M ap salye Fredly Jean Baptiste. Fredly Jean Baptiste ki fè yon gran travay nan mwen menm. Avan se te nan koup mwen, men kounye a m ka di nan mwen menm paske l ap travay avè m. Mèsi avèk Fredly Jean Baptiste ki toujou kanpe avè m, ki toujou la pou mwen, ki toujou ap sipòte m, ki toujou moralman, ki toujou ap rale zòrèy mwen, ki toujou ap ede m moralman. Lè moral mwen a zewo, se li menm ki rele m, ki ban m konsèy, ki toujou ap ban m direksyon. E mèsi avèk 2 lòt gwo bout tonton moun mwen gen dèyè m, m pa bezwen site non yo, mwen gen dèyè m k ap ede m, sipòte m, k ap ede m nan tout bagay. M pa bezwen site non yo, men se de moun ki la pou mwen, lè m anvi dekouraje, lè m vle tonbe, ki toujou la pou mwen. Mèsi avèk moun sa yo ki toujou la pou mwen. Fredly Jean Baptiste, ou konnen l deja, ou se yon moun ki reprezante anpil bagay pou mwen. M p ap janm sispann di w mèsi pou sa w fè pou mwen, pou chanjman w pote nan lavi m. E team mwen an, team management mwen an, m ap di team sa yo mèsi, paske yo la pou mwen, yo toujou la pou mwen, yo toujou ap sipòte m. Tankou Mendel, Mendel, kiyès ki di Mendel la? Mendel, Pè Jojo, Blondineders, Blondineders ki sou YouTube la, ki toujou ap sipòte Fednaelle depi lontan, Blondineders toujou ap sipòte m. Merci beaucoup, merci a tout moun ki toujou ap sipòte m, Fredly Jean Baptiste, Kim Theodore sou Facebook, e Deborah sou Facebook, e gen anpil team sou Facebook la k ap sipòte Fednaelle, si e sa. Ki toujou ap sipòte Fednaelle sou Facebook lan. M pral di nou mèsi sou Facebook. E Widiana Bourdeau ki la depi live la kòmanse a. M p ap bliye timoun fou pa m, Deadly 07 moun fou, nou tout konnen se yon moun ki fou. Deadly. E m ap salye fanmi m ki se manman m, m ap salye Rose, sè m, m ap salye Nathalie, m ap salye manmi m, m ap salye madam Dawson ki toujou la pou mwen, m ap salye madam Elie, m ap salye Yolande, m ap salye tout moun ki deja, Madam Adeline, gen anpil moun tou ki ale, ki cash app mwen, mezanmi, fanatik yo cash app mwen. M deja genyen prè de 7 fanatik ki deja voye cash app mwen, Zelle, cash app Zelle. Mwen te mete nimewo cash app la avèk tout Zelle la, nou ka jwenn mwen. But pa bliye sipòte m, nou ka voye cash app si ke ou p ap achte sou shop lan, ou p ap achte, ou ka sipòte Fednaelle, ban m voye l pa cash app si ou pa ka deplase. Ou pa bezwen rele sou nimewo cash app la, ou ka fè cash app la pou mwen epi nimewo m ba ou pou voye screen nan pou nou an, ou ka rele sou li nan w ap jwenn mwen, w ap jwenn sè m nan, w ap pale avè l. Planèt Info my baby, Planèt Info big mwen ki la toujou ki kore bwa dèyè bannann mwen, Planèt Info se yon papa l ye pou mwen, e Kechou, Lovely Love Doudoune, Demex, tout medya yo ki toujou ap sipòte m. Gen yon medya Nisou SD ki pa janm nan afè moun. Nou ka toujou avèk abòne avèk Nisou SD paske li prèske fè 100 K. Si nou gade Nisou SD li prèske fè 100 K, nou ka toujou sipòte l, ede l fè 100 K pou mwen, paske medya yo jwe yon gwo wòl nan lavi nou, yo jwe yon gwo wòl dèyè atis yo. Anpil moun pa konprann sa, medya yo jwe yon gwo wòl dèyè atis yo. Mete nou yon vè pou mwen. Medya yo jwe yon gwo wòl dèyè atis yo, atis yo, medya yo jwe yon gwo wòl dèyè nou. Nisou SD, li prèske fè 100 K, just ede l fè 100 K pou mwen, fanatik mwen yo, nou ka sipòte Nisou SD, nou ka ede l fè 100 K. Planèt Info, chanèl Planèt Info a sipoze fè 100 K deja, Doudoune, e de moun ki ap travay, ki la depi lontan k ap sipòte Fednaelle, but fò nou fè yo fè 100 K, yo merite l. Wè e dlo m bwè paske. Ok. Landy TV, mwen ki bliye Landy TV. Landy TV. Kòman e Cindy, Cindy. Ok. E ok, kòm mwen te di l deja, fanatik yo, mwen pa ka ba nou manti, gen de bagay k ap pase. Gen anpil bagay k ap pase, but sou net lan, but mwen m pa wè. Sensèman gen bagay k ap pase, m pa wè, m pa wè, m pa wè, m pa tande. Paske m gen anpil travay m ap fè konsènan de biznis lan, m gen bagay pou m ta regle. Tout wè peyi a cho a, mwen nan biznis lan, m ap prepare, m ap prepare pou nou. Tout wè peyi a cho a. E Lili k ap gade m la Sendomeng, Las Americas, Studio Lili ki se sè m, sè m Lili, Lili Studio de Beauté, but fò nou al ba l love lan. Toujou pase Las Americas mande pou Lili Studio pou n al fè kò nou bèl. Paske se bote kreyòl yo, Lili fè bote kreyòl yo egal a bote. Jan m di an fò m pale paske fò m pale paske m pa ka met fanatik yo nan nwa. M p ap kite fanatik yo nan nwa, fò m pale. Fò m pale. Pa bliye ke nou pral sipòte Fednaelle. Pa bliye ke nou pral sipòte Fednaelle sou sit lan www.fednastore.com pou n al sipòte Fednaelle. Yon krèm vizaj pou 25 dola, w ap jwenn yon ti lwil ki pou 15 dola, epi w ap jwenn savon an ki a 6 dola, 5 dola, Epi w ap jwenn krèm po a ki a 85 dola, kote w ka fè 4 mwa, 5 mwa w ap pase krèm sa sou ou. W ap fè kò w bèl avèk krèm sa. Gen pou moun nwa, gen pou moun wouj. Dylan fèk sot lage sa atè la, e sa fè m pa ka prezante l, ti gason m nan, ou konnen yo dezòd. Pandan m ap pale avè nou la, l gentan pase pa anba, l lage krèm nan atè. Ok? But pa bliye pou n sipòte youtubè yo paske yo la, yo jwe yon gwo wòl nan lavi nou. Yo jwe yon gwo gwo wòl nan karyè nou tou paske se yo menm ki toujou la pou y ap pataje bagay nou, pou ap ba nou enfòmasyon de nou menm, peu enpòt li te pozitif, li te negatif, sa depan de jan w prezante enfòmasyon an, youtubè yo la pou yo bay li, but nou oblije ba yo respè a. Ok, Planèt Enfo. E kèk fanatik ki se Florence, Pasnel, e Sergine, e gen youn k ap fete anivèsè l jodi a, m te di l bòn fèt. E gen, mezanmi m p ap sonje tout. Fò m pale, fò m pale. Fò m pale paske m pa ka kite fanatik mwen yo nan nwa. Oh. M pa ka kite fanatik mwen yo nan nwa. E, Dalonso Philippe, MK, MK, MK Motion, MK, Dalonso Philippe. Dalonso ou cho, Annabelle, Milova, Milova k anba live lan. Dalonso ou cho. Chama, Chama, frè m anba live lan, e Cyber ki anba live lan. Dalonso cho, ban m bo kout dife paske fò m pale. Fò m pale. Monte sou sit la pou n achte pou m pale. Toutan nou pa monte sou sit la, bon m pral pale sou Facebook. Bon m fache. M pral pale sou Facebook. M ap oblije al sou Facebook. Bon nou pa monte sou sit la pou n achte. Men Jina sou sit lan la, nou pa achte. Monte sou sit la pou n achte, nou pa achte. Monte sou sit la pou n achte, monte sou sit la pou n achte. Hein? Monte sou sit la pou n achte timoun. Diwens Promo! Diwens Promo k anba live la, m salye w cheri. Fredly Jean Baptiste, moun pa m, manager pa m jis nan zo. Ok, moun Lafrans yo, Berline, Nathalie, gen anpil moun Lafrans k ap sipòte Fednaelle, m p ap janm sispann di nou mèsi Berline. M p ap janm, Guerline tou, Guerline, Berline, Nathalie, Natacha, m ap sipò, mèsi pou sipò nou mes amours. E genyen Guerlande, Merci, merci beaucoup. Wa mezanmi, m gen moun pou m salye. But m pral pale, fò m pale paske fò m pale. Widiana. Epi fò m pale, m wè nou pa vle, nou pa al sou sit la, e sa k fè m pa vle pale. Si nou pa al sou sit la. Blondedy Nedèz. E fanatik Florence yo, fanatik Blondedy yo. Ann fon sèl. Fanatik Florence mwen yo, fanatik Blondedy mwen yo. Eske nou pase deja Dermi X TV? Oh, m pa t ap pa salye Dermi X TV. Ah! M pa t ap pa salye. Mezanmi. Fanatik mwen yo, monte sou sit la, nou bezwen m bay zen, nou pa pral sou sit la. Enben, sa l ye la. M prefere al bay zen an sou Facebook. Fafa li. M pral bay zen an sou Facebook, Fafa. Yo pa vle, yo pa vle al sou sit la. M poko gon grenn moun k al achte sou sit lan la, non. Bon, m pa gon grenn moun k achte sou sit lan. Haitian Star Magazine. Hein? M pa gon grenn moun k achte sou sit lan, non. Eva, e pa manti non. M pral sou Facebook, m pral pale sou Facebook. Fed Glow li ye tonton. Fed Glow li ye tonton. Bikini. Bikini. Fed Glow li ye tonton. Bon, kòm m wè nou pa vle. Nou pa vle li 8 è deja, m pral sou Facebook. Men fanatik YouTube mwen yo, m konnen gen ki pa gen Facebook. Sèl sa m ka di nou, sof ke devan zye nou la, devan lèzond, devan tout moun, nou konnen Fednaelle te gen yon bag nan dwèt li, Fednaelle te fiyanse. Devan tout fanatik yo, devan tout moun, Fednaelle te fiyanse. E sa gen prè de 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa nou konnen an. Fednaelle pa gen bag nan dwèt li ankò. Nou te konnen Fednaelle te fiyanse. Ok, tout fanatik yo te konnen Fednaelle te fiyanse. Fednaelle te fiyanse 7 fevriye, jou anivèsè li, li te fiyanse. Ebyen, fanatik yo, sa gen 3 mwa Fednaelle pa gen bag nan dwèt li ankò. Fednaelle pa gen bag nan dwèt li ankò. M pral bay rès zen an sou Facebook. Si nou bezwen konn rès zen an, pase sou Facebook, paske sou Facebook m wè yo plis ap lapide Fednaelle. Pase sou Facebook pou nou jwenn rès zen an. Fednaelle pa gen bag nan dwèt li ankò, sa fè 3 mwa. Sa gen 3 mwa depi m pa gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa ke m pa gen bag nan dwèt mwen ankò. E se yon chwa m te fè. Paske gen fanm ki t ap chwazi kenbe bag li. A el ka vann bag la, bag la ka, wa konnen. Bag la te ka vann, bag la gen lòt bagay li te ka fè. Men antanke m son moun ki respekte tèt mwen, m son moun ki, m son moun, m son fanm ki endepandant, m son fanm ki renmen travay, m son fanm ki kwè nan travay, m son fanm ki kwè lè m monte machin mwen epi m rive labank, m mande m pran kanè bank mwen, m al fè retrè pou pitit mwen, pou tèt mwen. M son fanm ki kwè nan edikasyon pitit mwen, m son fanm ki kwè nan demen pitit mwen, e sa k fè fanm sa a, bouzen sa n ap gade la, fanm sa w wè k al je kale sa a, li gen ka pitit li gen kanè bank, li gen kanè bank. E fanm sa met pitit li lekòl gwo kote. E fanm sa pitit li viv byen, pitit li respire byen. E fanm sa pa pè chay, li pa pè pitit, li pa pè depanse pou pitit li, li pa pè pou pitit li alèz. Fanm sa w wè la pitit li chak 2 semèn, 2 fwa pa semèn oubyen 1 fwa pa semèn li fè mankèt pou pitit li, bay pitit li manje sa l vle. Yes, fanm sa pa pè kritik. Fanm sa pa pè avanse. Si yon moun konnen se fanm sa w pral detounen, ou fèk kare. M gen fanatik sa yo dèyè, m gen bwa dèyè bannann sa yo, m gen towo sa yo, diva sa yo, limena sa yo dèyè m, ou panse m te ka fè. Bon fanatik mwen yo p ap bay vag, mwen m a bay vag. Bon fanatik mwen yo p ap bay vag epi mwen m a bay vag. Ou pa wè lame a? Ou pa wè lame Fednaelle gen dèyè l? Ou pa wè lame Fednaelle la? Ou pa wè foumi m yo? Fanm sa p ap bay vag. Fanm sa fanatik yo di tonnè boule, fanm sa pa ka bay vag. Fanm sa pa ka tonbe. Fanatik yo di tan pou m ta tonbe, tan pou m ta fè bak yo prefere peye pouse m. Fanatik yo di fanm sa p ap tonbe. Lè w gen yon fanm ki endepandant nan men w, fanm endepandant pa konn soufri. Fanm ki endepandant la ki kwè nan travay, ki kwè nan dola pa l la, dola sa k ap sòti nan pòch li an, li p ap soufri pou moun. Li ka soufri pou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, men 7 mwa l ap di ase! Mwen di ase! Kòman w konn chante a di? Fwa sa m di ase! Oh, men m bliye chante a wi. M bliye chante a wi. M bliye chante a tankou degout. Fanm nan di ase. Ok? But m renmen nou anpil, nou konnen sa deja. Daphné Sylvain, m renmen nou anpil, nou konn sa deja. Naïka Jean, nou konnen m renmen nou anpil. Ashley? Oh, marasa m yo, e chen, m pa konnen, e chen, m bliye non yo. M toujou pa ka di non an. Medam mwen yo, m pral sou Facebook kounya paske m te bay randevou 8 è. Sèl sa m ka di nou, de plis m pa ka di anyen. M ka di nou ke Fednaelle te gon bag nan dwèt li, sa gen 3 mwa depi Fednaelle pa met bag sa nan dwèt li ankò. Fednaelle pa gen bag sa lakay li, Fednaelle pa gen bag sa nan men l. 3 mwa. Fednaelle remèt bag lan. Fednaelle retire bag la nan men l, li di mèsi, mèsi, men bag lan. Se Fednaelle ki retire bag la nan dwèt li. Ok? Fanm endepandant pa konn tonbe. Fanm ki kwè nan travay, ki kwè nan fòs li, ki kwè nan edikasyon, pa tonbe fasil. Kote l tonbe la, l pral leve yon lòt kote. Paske fanm sa yo rele yo viris. Yo pa konn mouri konsa. Ok? Bon, m pral sou Facebook. 13K! Eyy, eyy, eyy! Wi Machino si m gen 13 mil moun sa yo k al achte sou sit lan www.fednastore.com si m gen 13 mil moun sa yo k al achte sou sit lan ou imajine w konbyen kòb m ap fè ou imajine w si nou tout tout 13 mil moun sa yo al sipòte Fednaelle sou sit lan ayayay m pral sou Facebook m al bay rès zen an paske la e Facebook ki gen zen timoun m pral bay rès zen an sou Facebook. Ann ale. Ann ale. Ann al sou Facebook. M ale wi. Mèsi avèk tout moun ki te peze siy dola. Mèsi, mèsi. Pasnèl, mèsi. Tout moun ki te peze siy dola pou Fednaelle. Mèsi bokou. Mèsi mes amours. Mèsi bebe m yo, cheri m yo, amou m yo, ti kè m yo, limena m yo, gran diva m yo, Diana Philippe, gran diva m yo, gran, gran, gran diva m yo, Team TPF. Merci beaucoup Team lanmou. Ou wè sa MK ap fèm timoun. MK ap koupe live lan wi. MK kap relem wi. MK! Fè respè w tande. M pral sou Facebook m al bay rès zen an. M pral bay rès zen an Facebook. Team Ganel. M pral bay rès zen an sou Facebook. Sou. Sou Facebook pase lòd gen zen. Nou pa vle, bon nou pa vle al òdè. Ou wè Facebook, toutan w ap live, w ap di moun yo al òdè, y ap pran zen, y ap òdè. Toutan y ap pran zen, y ap òdè. Y ap pran zen, y ap òdè pou mwen. MK fè respè w tande? MK fè respè w, w ap plede rele m. Mèsi a tout moun ki te peze siy dola, mèsi a tout moun ki deja sipòte Fednaelle, ki deja pase sou sit lan, ki pran pa yo. But m ap live sou chanèl Ritz lan pou m ka pale avè nou. E gen de bagay m p ap ka eklèsi la paske m te fè live sa te pou m te fè pwomosyon. MK, Dalonso Philippe, Richie! Kòman w ye Richie, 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 Richie? Richie, e sou Facebook m pral salye l paske se sou Facebook pou m montre moun Facebook yo m ka salye l. Tout moun ki bezwen tande rès zen an pase sou Facebook tann mwen. M ap vini. Bye bye. M ale. 13 000 moun. M ale. Fè screen nan pou mwen, fè screen nan pou mwen. Tyson Pluviose. Tyson kòman w ye cheri doudou m. Fè screen nan pou mwen Blondineders. Mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou Planèt Enfo. Anpil lanmou pou nou, anpil lanmou pou nou. M ale sou Facebook, m pral bay zen an sou Facebook, paske se sou Facebook pou m fè zen. YouTube se bagay timoun, bagay timoun m regle, bagay timoun de byen. Sou Facebook ki gen gran lam de diva, gran lam de limena, se la m al bay zen an. Fed Glo li ye Toto, Sisi! Fed Glo li ye. M ale, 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 m ale. M ap tann nou sou Facebook. Marie Sandia, m ale, m ale, m ale sou Facebook. M ap tann nou. M ap tann nou bann limena, m ap tann nou.